Gwo sezisman kote anpil Ayisyen sezi aprè gwo desizyon sa Prezidan Joe Biden pran. Prezidan Joe Biden deside mete yon fen nan sa, li deside pap kandida pou prezidan nan pwochèn eleksyon ki pral fèt 2025 lan. Aprè pati demokrat la pèdi konfyans nan Joe Biden anfas Trump, Joe Biden deside mete yon fen nan sa. Mwen konnen gen anpil Ayisyen pap kontan pou desizyon sa paske prezidan Joe Biden se te yon bon prezidan pou tout imigran kap viv Ozetazini. Ebyen dimanch 21 jiyè sa prezidan Joe Biden deside renonse, li mete yon tèm nan zafè patisipe nan eleksyon kap gen pou fèt 2025 lan. Nou deja konnen tout pwoblèm ki t ap pase Joe Biden moman ki sot pase yo la kote li te gen plizyè malèz, paske nou gentan konnen deja Biden gentan gen 81 lane, sa vle di Biden gen kèk bagay li pa kapab fè ankò. Se sa k fè li deside met fen paske pati politik li a vin pa fè l konfyans ankò anfas Trump. Men mwen garanti nou ke pati demokrat la ap voye yon lòt moun anfas Trump pou konbat nan pwochèn eleksyon ki gen pou fèt la. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.